19 mas 2015, fête patronale de la ville de Fort-Liberté. J'ai été présent à l'intérieur de la cathédrale de Fort-Liberté et j'ai entendu Monsieur Evans Paul, Premier ministre de facto de Michel Martelly, a pris la parole à l'autel de cette cathédrale. Gen yon nèg ki fon jaden bannann nan depatman Nòdès la ki merite respè, e nèg sa rele Jovenel Moïse. Se pa culte de personnalité m ap fè non, 3 pwen de sispansyon e fen de sitasyon. Siyen Evans Paul, alyas K-Plim, premye minis Michel Martelly an Ayiti. Kidonk, ce monsieur qui s'appelle K-Plim e ki deklare nan videyo sa ke l konn peyi a trè byen e k ap temwanye, k ap temwanye tankou s on sè pwotestan k ap temwanye nan yon asanble pou di m pa responsab sa k pase ann Ayiti le 6, 7 jiyè 2021. Wi K-Plim, ou se premye responsab, paske ou se youn nan Ayisyen ki premye anonse pèp ayisyen avènman Jovenel Moïse sou pretèks ke n ap chèche pèp la pou valide pouvwa nou aprè tout gagòt ke nou fin fè nan El Rancho. Ayiti pran nòt. Ou se youn nan moun ki kontribye nan fè Ayiti pèdi endepandans li e tèritwa li vyole. Jodi a, Ayiti ap soufri nan nanm li, nan kò li, nan lespri li. Ou se youn nan Ayisyen ki pwomotè tou sa k pase ann Ayiti soti 1990, 16 desanm 90, kote w te nan tout lonè e laglwa w, lè pèp la te koute w, pèp la te tande w, l al vote Jean Bertrand Aristide prezidan peyi a. Jodi a, n ap peye konsekans tout zak politik ke ou menm, K-Plim, ke w poze nan peyi a, e w gen rezon mande peyi a padon. Èske peyi a ap padone w? K-Plim, Evens Paul, mwen salye w. Se depite Géraud Charles, ansyen depite pèp la.